patizan, sa k pase? Mwen espere ke nou byen. Jounen jodi a, mwen pote lavwa pa m nan tout pawòl k ap pale la yo pou m vin di wi. Nou tande tout sa Ariana di, nou tande pawòl deklarasyon Ariana yo, kote ke Ariana mande pou yo ouvri peyi a, pou ke yo kapab fè lapè, pou di ke nou bezwen lapè. Wi, nou bezwen lapè. Men nou pa ta vle pou moun gang yo, kriminèl noktwa yo, bandi sanzave, sanpidè, ki asosye avèk politisyen sou pouvwa, ki ap fè e defè, touye moun pasi pala, boule moun pasi pala, kraze tout bagay sou chemen yo, pou jounen jodi a pou n tann parèt nou di se lapè, epi nèg sa yo evakye nan bezwen yo kòmsadwa, kòmsi se te yo te pi e san tach. Non! Nèg sa yo se kriminèl ke yo ye. Wi, nou bezwen lapè. M kapab konprann sa, pa gen dout nan sa. Wi, men fòk ke nou menm nou asepte ke kriminèl yo ki pandan 5 dènyè ane sa yo amize yo, pran plezi nan dechèpiye nasyon an, nan kreye tout dezòd ki gen nan peyi a, ensekirite, touye moun, kraze lekòl, boule lopital, kidnape moun, kokobe moun, bat moun, rache moun, manje moun. Nèg sa yo fè sa pandan tout 5 an k sot pase la yo. Men jounen jodi a, wi, pandan ke gon van lapè k ap pale, k ap pwone, men sa pa vle di ke kriminèl noktwa sa yo, pou yo pa al rann kesyon devan lajistis. Kòm nou an Ayiti nou pa gen jistis, menm moun ki nan jistis yo, se menm yo menm ki afilye avèk gang yo. Menm jan yo afilye avèk nèg ki sou pouvwa yo, ou pa wè yo te di ke Lambert avèk Youri se sen yo ye, yo pa jwenn anyen kont yo, yo libere yo, yo kraze sa, kouvri sa pou yo. Ebyen, ban m di w, se menm jan yo kapab fè pou gang yo. Men pou quand il s'agit de gang yo, mesye, ann serye, mesye. Pandan 5 dènyè ane sa yo, pou sa m wè k ap pase ann Ayiti, pou sa je m wè, pou sa k nan memwa m de move bagay ke gang yo fè, jounen jodi a pou m ta wè kote m chita a epi se yon gang ki la. Pou m wè se Babekyou, pou m wè se Lanmò 100 jou, pou m wè se Isla, pou m wè se Boutba ki chita menm kote a ansanm avè m nan yon avyon k ap vwayaje. Mesye ann serye. Nou bezwen lapè a wi. Men fòk nèg sa yo peye pou sa yo fè a. Paske se kriminèl. Kriminèl rete kriminèl. Nèg sa yo dwe al rann tèt yo lajistis. Lajistis dwe kondane yo. Olye ke nou ba yo bwa kale. Sa se jistis l ap ye. Yo kapab al nan lajistis, yo remèt tèt yo nan lajistis, kounye a yo kapab kondane yo a pèpetite. Olye ke nou ba yo bwa kale. Sa se jistis sa ke n ap pwone a. Paske kite nèg yo, kriminèl yo ale konsa san ke yo pa peye okenn konsekans de enkonsekans yo, mesye ann serye. Li t ap twò fasil.